Di moman ke pandan ou menm ou rive ak m nan sa, se yon felisitasyon. Ki kòman ki fè m di w sa? Paske diri sa m pa t gen eswey. Ou pa t gen eswey? A, akoz de... Akoz pa t gen dlo, se yon diri ki te, tankou m te ka di w, li te mouri. Se menm jan avèk ou menm, Odelin. Imajine w, imajine w si w pa bwè dlo, kòman w ap viv? Ou pa ka sove. E se dlo se lavi. Dlo se lavi. E donk sa se enpòtans dlo genyen. Bonjou, bonswa zanmi entènot, Kilti Lakay 509. Maten an la se jedi, jedi 16 me 2024. Alò, dirèkteman nou sou plèn Maribawo a, paske, kòman? Anwo Mannwèl? Ok, pa gen pwoblèm. Donk, jan zanmi an di nou an, nou sou komin Ferye. Nou te twouve ke li nesesè afen ke nou te vizite travay yo e pou ke nou te wè kòman y ap mache, paske se wòl nou e se chèche enfòmasyon de travay yo, e paske se agrikilti n ap pwomne, se agrikilti donk nou vle ki an valè nan peyi an. E donk nou la, n ap obsève, e afen ke nou transmèt enfòmasyon ba ou, e pou nou montre w kòman sa li menm l ap mache. Ebyen la, nou gen yon zanmi la, donk nou pral fè, nou pral eseye fè ti pale ansanm avèk li, e donk nou pa konnen èske li menm l ap an mezi afen ke li bay nou kèk detay, ebyen, de travay ke li ap fè, ebyen, nan lagon an la. Ok, e nòmalman se sa, e n ap antre. E pa bliye se nan dlo nou fouye pye nou la afen ke nou rive rann sa posib e pou ke nou jwenn enfòmasyon an pou nou pote l ba ou. Nou pral eseye fè ti pale ansanm avèk zanmi an. Donk nou wè k ap fè yon travay ekstraòdinè. E donk pa bliye se nan yon diri nou ye la. E bonjou zanmi m, kòman w ye? Bon, bonjou oditè, nou la konsa n ap lite. Ok, se Lakay 509, alò nou gen yon gwoup moun santi bon k ap swiv nou, donk nou gen dyaspora e nou gen ayisyen nan kat kwen peyi a k ap swiv nou tou. Donk, e kòm nou wè w ap fè yon travay ekstraòdinè la, donk se yon sakrifis paske se nan solèy w ap travay, donk se pa yon bagay ki fasil. Esplike nou enpe non de travay sa. Bon, non pa m se Sylvestre Audelin. Mwen menm se kiltivatè m ye, di sa ke m ladan an se pou mwen menm. Bon, m t ap bat pou m wè kòman m te ka twouve de twa nèg pou ede m fè nipyès la. Bon, sa pa fasil paske tout nèg yo prèske ale Sendomeng, paske Sendomeng gen anpil travay kounye a. Ki dire ke travay la se pou mwen. Bon, m ap fè jan m konnen ladan paske se pou mwen li ye, m pa vle pèdi. Sylvestre Audelin. Wi. E donk, kisa, kiyès ki aprann ou travay sa menm, Sylvestre? Bon, travay la, se yon travay depi m piti. Paran m te konn montre m fè e se yon travay ke m renmen. Sa vle di depi m leve se travay sa ke m ap fè. E aprè diri, donk ou gen lòt travay ke ou fè, Sylvestre? Bon, mwen menm, m fè kiltivatè e plis m gade tou. E plis, tankou ti ran jaden sa, se patat mwen ye. Se travay sa yo ke m fè. Nou remake ke ou se yon jèn gason, Sylvestre, donk ki bay volonte ou afen ke ou travay nan agrikilti nan peyi ou. Donk nou panse ke sa se yon bagay ke yon moun k ap swiv ta sipoze aplodi. E donk kòman ou santi w, Sylvestre, lè ke ou wè se ou menm k ap travay e sitou ou di nou travay la se travay pa w li menm li ye? Bon, si tout fwa ke mwen menm m te ka dekouraje nan travay la akoz se pou mwen menm ye, se sa k fè mwen menm m pa dekouraje. Men ki kòman mwen menm m te ka dekouraje akoz ke m bezwen moun pou m te mete nan travay la, ke m pa twouve paske tout nèg yo se Sendomeng y al travay. Bon, di moman ke, epi mwen menm m chwazi, m ap fè sa m kapab nan travay la paske se kinan m ye. Men nèg yo ki al travay Sendomeng lan, èske se pa travay diri? Donk èske se pa nan agrikilti y ap travay osi? Wi, nan agrikilti menm jan tankou mwen menm tou, n ap fè ni. Se agrikilti ki pou mete peyi a nan pozisyon ke l ye a. Donk etanke yon jèn k ap travay agrikilti, donk nou panse ke se byen, Audelin, e ki kote ou ta renmen rive ansanm avèk ebyen agrikilti? Bon, agrikilti a se yon bagay ke m renmen anpil. Sa vle di toutan ke Bondye ban m souf, li ban m kouraj, m ap toujou batay nan travay sa. Ok, vwala. Men ou pa jwenn e kenn moun Odelin ki ankouraje w oubyen ki bay patisipasyon pa l nan travay ke w ap fè a? Bon, di moman ke se yon frè mwen. Misye rele Wilnix Sylvestre. Men misye pa la maten an, epi misye gen lòt travay l ap fè, tankou lè traktè fin fè tè a, se misye ki yon travay ki rele pase tab. Sa vle di ou fè tè a pla, di moman ke pou simen diri a, se sa k fè misye pa prezan la ansanm ak nou maten an la. E nou remake diri sa gen anpil dlo anba l la wi Odelin. E dlo sa ki kote l soti? Bon, dlo sa, li soti sou rivyè Masak la. Ann di kanal lan? Wi, kanal la. Paske se yon bagay nou t ap soufri pou li. Bon, di moman ke Bondye fè nou twouve, nou di mèsi a tout moun ki te gen volonte yo. Tankou dyaspora, ki akoz nou benefisye sa. M di mèsi tou a ou menm tou ki soti Wanament, k ap mache vizite plèn nan, se yon plezi pou mwen menm tou. Avan kanal la pa t gen dlo? Bon, avan kanal la pa t gen dlo. Paske se dyasa, larivyè Kanari, sa avè yo nou te konn travay. Bon, di moman ke sèk la te vin kanpe, pa t gen dlo. Yo pa t an kantite? Non, yo pa t an kantite. Ok, vwala. Men gen anpil moun ki plenyen paske gen anpil swa plantasyon ki mouri nan plenn nan pou twòp dlo. Kòman ou ka esplike nou fenomèn sa a? Bon, di moman ke pandan ou menm ou rive ak m nan sa, se yon felisitasyon. Ki kòman ki fè m di sa? Paske diri sa m pa t gen eswey. Ou pa t gen eswey? Akoz de Akoz pa t gen dlo, se yon diri ki te, tankou m te ka di w li te mouri. Se menm jan avèk ou menm Odelin. Imajine w si w pa bwè dlo, kòman w ap viv? Ou pa ka sove. E se dlo se lavi. Dlo se lavi. E donk sa se enpòtans dlo genyen. Pi gen vi, e donk ou sipoze wè dlo. Donk nou kapab gade diri sa la, nou wè l vèt. E tout anba diri a se dlo. E donk sa se ebyen benefis ebyen kanal irigasyon rivyè Masak la. Donk e kisa e oubyen ki mo dankourajman w ap kite pou moun yo, swa komite kanal la e oubyen dyaspora yo Odelin? Bon, mo pa m ta renmen kite, m ap toujou di kouraj, se pou yo kenbe peyi a fò, pou peyi a kapab avanse, paske di moman ke nou gentan fon pa akoz de kanal la, e plis ankò tou, m ta swete gen plis travay ke agrikilti yo bezwen, tankou bay pwodui pou diri yo, paske se yon bagay ke n ap soufri pou li, se pa Sendomeng nou bezwen ale pou n al achte afè angren, pwazon pou n ka ba diri a. E materyèl tou. E plis materyèl ankò. Son travay depi m piti, paran m montre m fè sa. Se son bagay m renmen anpil. Agrikilti. Agrikilti. Tankou se jan w di a, se yon ti jèn. Ba mari ba ou, se travay sa nou fè. Pase lè w kontwole ou pran latas paske tout jèn parèy mwen se agrikilti ke yo fè. Paske apre agrikilti a, ou bezwen yon ti mwayen an plen pou ta rantre nan men w, si w ta pou ta bezwen rezoud yon bagay, fòk se agrikilti ou fè. Paske di moman ke pandan ou fè agrikilti a, si travay la gentan prepare, paske gen de moun lè y ap vin achte diri a, yo vin achte a lajan nan men, e plis tou, ou ka gen moun nò w kòm se moun zòn parèy ou, ou ka vann li, li va ba w lajan, men annapre, tankou lè li fin cheche, li woule l, epi li revann li, lè sa li pral pote kòb la remèt. Men kòman nou fè konnen lè diri a bon? Bon, lè diri a bon, ou pa mal pou konnen, pase tankou diri sa. Se kèlke jou ankò, li kapab pran, mèt li ka koupe. Sa m ap gade la, vrèman m wè l pa menm koulè ansanm avè diri pa w la. Paske lòt la m wè l gen koulè jòn, e sila li vèt. Wi, paske ou gentan wè e li mete grap yo deyò, depi w wè grap la rive nan nivo sa, Se bon, l gentan bon. Ah, ok. Men kòman li koupe diri a menm? Se avè yon ti machin ki sot Dominiken. Pase nou menm, nou pa t ko konn konnèt machin sila. Se Dominiken yo ki akoz ke nou rekonèt li. Dèfwa, Dominiken yo konn sòti Sendomeng, yo vin ak machin nan, vin koupe l pou nou menm. Apre sa, nou menm, se alamen nou te konnen. Ah, ok. Te gen yon taktik yo te konn anplwaye, donk te gen yon kouto pou. Wi, sa avè kouto menm. Swa yon kouto, kòman kouto sa te rele? Kouto digo, oubyen, ok, vwala, yon kouto ki fè tankou se yon sèk. Ok, ok, vwala. Men kòman nou, ok, aprè nou fin koupe l, kisa nou fè l ladan l ankò? Bon, di moman ke pandan w ap koupe diri a, se nan machin nan, epi w gen sak, gen kote l ap sòti nan machin nan, l ap tonbe anndan sak la, anplis, pi gon moun k ap sekwe sak la pou sak la plen. Sa vle di pou li pa plen twò fobou. Epi aprè, li lonje l bay yon lòt patnè k ap koud bouch a sak la pou diri a pa tonbe. Ok, aprè nou fin mete diri a nan sak, epi, ok, aprè l fin nan sak, m panse ke nou pral koud bouch sak la. Wi. E aprè, ki fenomèn, kisa ou pral fè avè l ankò? Pandan li sòti nan machin nan, se pa de yo lage yo atè, epi gen moun ki sou cheval k ap mare diri a pou l mennen l lakay mèt li. Ah bon, m panse ke se yon bèl fenomèn. Li ta mande pou m ta va la, Odelin, lè w ap koupe diri pa w la. Mwen menm tou se travay sa fè, m leve diri mete sou cheval, al lage l ba mèt li tou, paske mwen menm m fè plizyè travay. Ok, dakò. Donk nou remèsye w anpil Odelin dèske ou te asèpte e donk fè ti pale sa ansanm avèk nou e fè nou konprann kèk bagay e ki genyen e nan plante diri a e sitou e lè w ap rekòlte diri a tou kòman sa ye. Ok, si w ta renmen kite yon nimewo telefòn Odelin, ki nimewo l te ka ye? Bon, nimewo telefòn mwen se 35 25 21 05. Yon dènye mo pou dyaspora yo. Bon, m ap di felisitasyon pou tout dyaspora, tout moun ki gen kouraj, m ap di yo kenbe la, pa lage, toujou kenbe Ayiti fò. Ok, rebay nimewo telefòn nan ankò. Nimewo telefòn mwen se 35 25 21 05. 35 25 21 05. Wi. Non ankò? Sylvestre Audelin. Mèsi anpil. Bon, mèsi. Pwochèn fwa m ta renmen rankontre w ankò. Ok, ni mwen menm tou Audelin. Parèy. Ok, vwala.